Anpil moun ap mande m pou m ba yo update sou kolajèn ke m t achte semèn pase a la. Bon, nou konnen ke m pa ka ban nou manti. Ou konprann? Paske sa la apèn gen 4 jou depi m ap bwè l. M pa kapab di nou konsa ok, li gentan fè efè sou nou konnen m pa konsa. M achte l, m kapab eseye l paske m tande ke e 99 an ke m genyen an, kolajèn nan kapab fè m tounen a yon moun ki gen 18 an oubyen 28 an oubyen m pa konnen. Sa vle di sa yo di m, sa vle di bagay sa li menm se rajeni l rajeni. E mwen menm ki di bon, kòm anpil moun di m bon, James kòman w fè w gentan gen 99 an epi figi w fè di konsa, m di m achte l m kapab retire figi di a nan figi m. E m poko gen anpil tan ansanm avè l. Mwen m ap eseye l la toujou la. Bon, yon moun ka panse e manti, genlè panse m p ap bwè l, men m ouvè l la. Wè? Men m ouvè l. Konprann? Chak jou, m pran yon kiyè. Gen de moun ki pran l 2 fwa pa jou, m pa vle twò ale twò rapid ladan l. Ou konprann? E m pran l yon fwa pa jou. N ap gen update lan. Ou menm tou ki ta renmen pase nan sa tou, ou kapab fè klik nan ti chawouj abriko TikTok lan. Ou achte l mete lakay ou, si w ta bezwen vin fè figi w, vin swa. Men, Gon bagay fò w fè tou. Lè w ap benyen, redui nan dlo cho a. Men tout moun k ap gade wè figi m gentan konsa paske m se yon moun yo, detanzantan fò m ap benyen menn. Paske nan kote m ap viv la se tèlman gen yon solèy ki rèd, depi m soti, m desann machin mwen pou m antre lakay mwen, m ka pran yon minit pou machin m kapab rive lakay nan chanm machin nan ansanm avèk lakay mwen oubyen fò m mache yon bon ti bagay tou mwen pase nan mall la m al nan biznis mwen epi depi m gentan swe rad m gen sou mwen fò m chanje l fò m anvan m chanje l fò m retounen rebenyen epi tou dlo cho ke m itilize a li tèlman cho epi tou li redwi nan bagay vizaj ou oubyen po ou li vin fè vin bagay tankou moun ki gen anpil laj epi tou e manti men se gras avèk bagay sa k ap al ede w men fò w redwi nan chalè dlo ke ou menm ou genyen. Ou konprann? Sa vle di lè w ap benyen ansanm avèk dlo a, mete yon ti jan tyèd men pa twò mete l twò cho, se pa sa, l ap kraze po w. Fè klik nan ti chawouj abriko TikTok lan, achte l si w ta bezwen fè menm etap la ansanm avè m, ou bezwen desann nan laj ou, se achte sa. Men, m poko ka di nou anyen paske m poko vrèman itilize l a 100 pou 100, men n ap gen update la nan men m la. Pou piti 3 mwa la, m ap gentan ban nou yon rezilta kòrèk.